Ayiti. Maestro. Men m p ap fè l menm jan ak tout lòt djaz. Maestro Maman. Sa pase nan tèt mwen kounya la. Wè, m pa t menm gen l kòm kesyon pou m te poze w, l pase nan tèt mwen, ban m di w Manoli. Paske sa deranje m mwen menm, mwen konn ti dòt. Mizik, Se mwen l ye Jean Yves la, se yon trè bèl mizik. Dayè, lè mizik la soti, m konn sa l fè. Malgre kowonaviris blow mizik la, men hey, li rete yon bèl mizik. Poukisa yon mizik konsa? Jean Yves ki se yon jèn ki fenk entegre djaz la, ki gen talan, Chak lè n ap jwe mizik lan, se lè Pouchon ki se figi anblematik djaz la, fin fè sa pou l fè, fin fatige piblik lan, se lè sa a n ap bay Jean Yves chante mizik Se mwen l ye a. Selon mwen menm, yon mizik tankou Se mwen l ye, Jean Yves, se mizik ta sipoze jwe an premye oubyen an dezyèm lè Djakout ap jwe. Lè Pouchon, yo ou mèt tande sa w tande zanmi m. Depi Pouchon kanpe, li fèmen tout nèg ki bò kote l. Malgre nèg yo gen talan. Fin jwe La Familia, Manigita, Biznis pa m, Sa w mete, tout mizik nou konnen yo. Kounye a se lè piblik la fin fatige, 3, 4 è di maten pral lakay li, se lè n ap bay Jean Yves chante mizik Se mwen l ye a. Poukisa estrateji sa? Nou panse l bon pou djaz la? Bon, sa, premyèman, pèmèt mwen di w sa, sa se estrateji obsèvatè. Ou konprann, sa se estrateji pa w la. Wi, ann ale. Men estrateji djaz la, estrateji maestro a, li diferan. Ann ale. M pral di w pou ki rezon. E atann ou tou, nan yon pwogram, se pa tout mizik ke w pral jwenn leve de men anlè ladan l. Sa se 1. M konnen. Se pa tout mizik w ap jwenn moun nan monte sou tab pou l danse. Sa se 2. E chak mizik ke w wè m jwe a tèl lè nan yon bal, li kalkile tou. Se pa konsa m just rete m jwe yon mizik. Paske gen mizik tou lè w ap jwe l, fò w pa atann ou avèk reyaksyon tankou moun nan ap plede rele anmwe ladan l depi lè mizik la kòmanse pou jis. Se petèt mizik la gen dwa gen youn ou de sekans ladan l ki pèmèt moun nan fè l reyaji yon fason. Ou konprann? Men, nan lòt sekans ke w wè moun yo pa reyaji a tou, ou pa jwenn moun nan ap vole a, se petèt nan sekans sa yo moun yo ap tande oubyen moun yo ap chante. Tout sa yo se dè analiz pou fè. Paske mizik la, talè, fin soufri mwen. Paske si m fin jwe yon mizik tankou La Familia, ki fin mete moun yo sou yon chalè anndan. Si kounye a m bezwen bese tempo a pou m fè moun yo relax oubyen pou y ap danse, pou y ap enjoy, pou y ap chante, pou y ap bagay, li pa ka lòt mizik ke yon mizik dous pou m ta jwe. Swa yon Se mwen l ye. E premyèman tou, m kapab di w, Se mwen l ye pa janm jwe nan lòd yo, nan 4 è di maten. Sa pral rive ke si w ap jwe avèk yon lòt djaz, Sa konn rive, paske chak bagay yo gen faz yo. Paske lè son fas a fas k ap fèt, ou gen maksimòm, pral depann de konbyen djaz ki nan line-up la. Ou gen maksimòm kote ke ou ka jwe yon 3 ou 4 mizik. Alarigè, m kapab di 5 mizik. Men lè w pran 4 mizik oubyen 5 mizik, premye bagay ki nan tèt mwen, premye enpresyon m genyen an, lè m monte podyòm nan, se kraze anndan. Donk, li pa ka lòt mizik kon Manegeta oubyen Sa w Mete, La Familia, oubyen yon lòt bagay. Dezyèm mizik la, m genyen ochwa. Ochwa. Paske m gen 3 chantè, pa bliye. M gen ochwa, Polo oubyen Jean Yves. Sa ka rive tou. Sa m t ap tann premye mizik, premye enpresyon m te genyen an pou m fann anndan, sa pa rive fèt. Ou ka sezi w wè s on lòt mizik, Pouchon ke m rale, ke m kwè nan mizik la, m konnen m ap jwenn sa m bezwen. Oke? Sa vle di m gentan sou 2 mizik. Pandan ke m ap avanse nan 3 zè, 3 zè kèlke minit. Ou pa ka atann lòt bagay la. Maestro. Si m jwenn Jean Yves oubyen m jwenn Polo, ou pap ka jwenn menm chalè w bezwen ankò. Maestro, talè, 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 maestro, talè, talè. W ap byen pale. Paske pa bliye l pa yon bal, talè, maestro, maestro, m di w sa, wè, lè yon mizisyen ap fè entèvyou ak ou, mwen se dyalòg n ap fè, m ap chèche ti bagay m pa konprann non jan pou m poze kesyon pou elabore. Wi, w ap tou mizisyen tou aswè a, w ap tou mizisyen tou. Yeah, non, pa fèt, oh, legliz, maestro Mama, m jwe batri, e legliz m soti, papa. A m nan koral e pa 8 an. Fò pa konfonn bagay yo non Maestro. Met granmoun tou. Gen jwe, gen jwe batri, gen bat batri. Maestro, m te gen djaz mwen, Tabarre ki te rele Takotak. M te nan legliz Fratènite depi a 8 an, m te nan tout afè bagay. Non, m pa fè sa. E sa fè dèfwa nan di m Non, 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 e pa di m di w pa konn jwe batri, non, m di w atansyon, gen jwe batri, gen bat batri. Bon, m pa byen konnen, men plizoumwen m konn ti bagay. Nèg pa ban m manti. Menm jan gen nèg ki bat tanbou, men gen nèg ki jwe tanbou. Ah, ok, m wè kiyès w ap pale. M p ap rive la. Non, e pa wè kiyès, non, m pa voye pwent sou pèsòn moun. M di w gen nèg ki jwe tanbou, gen nèg ki bat tanbou. Oh, yo konnen. Lè w pran nèg tankou Shabba, Shabba frè. Misye bat tanbou. Shabba se nèg ki jwe tanbou. E lè Shabba ap jwe bò kote w, ou pa menm tande bri k ap fèt. L ap jwe. Men gen nèg lè l ap jwe tanbou, lè l ap Tankou kiyès? L ap jwe, se tankou m ta, se bat sou kont li ga tanbou a. Ou pral di m tankou Jimmy Danger? Pale klè. Jimmy Danger? E youn nan pi gwo tanbourinè ke biznis lan bay. Ou pa egare. E pa flè m ap. Non, misye rèd. Non, misye rèd, misye rèd, misye rèd, misye rèd. Oh, ye. Non, misye rèd. Bon, pou m al pi lwen, se youn nan bon mizisyen ke biznis lan bay. Misye rèd, misye rèd. Misye ka fè ti afè pa l konnya, misye rèd. Misye rèd. Non, misye chante tou, misye rèd, misye rèd. Ah, ok. Antanke mizisyen, misye rèd. Ban m di w, maestro. Wè la, wè kesyon m poze w la la, si w gade anba live la w ap wè konbyen fanatik Djakout k ap di yo Marco good job, bèl kesyon, bèl bagay. Sa vle di, se pa sèl mwen ki wè sa. Maestro m ap di w. De kisa w ap pale a? De kesyon Jean Yves, mizik Jean Yves la ki toujou ap jwe lè bal pral fini an. Ban m di w maestro. Non, men se sa m di w, mwen sot ba w egzanp la. Talè, Paske lè m jwe pou kont mwen, mizik sa yo mizik ki jwe byen bonè nan bal. Talè, talè maestro. Ki byen kalkile, ou konprann? Talè, maestro, talè. Mwen menm, w ap jwe, men n ap gade, n ap swiv. Wè lè djakout ap jwe, sitou gwo tandèm yo, m toujou pran leson le tan pou m gade, pou m, m pa gade a zye fanatik, m ap tande antanke animatè pou m fè kritik pa m. M ap redi w sa ankò. Yon bèl mizik konsa, ki soti nan yon peryòd ki pa bon, kowona kraze mizik lan, men ki rete bèl, Lè w fin jwe, nou fin, nou konn fin jwe La Familia, nou jwe Biznis pa m, nou jwe yon mizik ke. Sa poko janm fèt. Non. Sa poko janm fèt. M fin jwe La Familia, m jwe Biznis pa m, amwens ke m fon, m fon, m fon medley ant La Familia, lè m nan festival, ant La Familia e Biznis pa m. Men nan bal, sa poko janm fèt. Jamè. Maestro, ban m di yon ti bagay. Ke l te sou Maestro Tony, rive sou Maestro Mama. Maestro, ban m di yon ti bagay. De mizik sa yo pa ka goumen. Se kòmsi m ta di w, de bèl fanm Ou mete kanpe nan yon kafou, Non, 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 talè, m pa, non, non, e pa la m ye avè w. M pa di w fin jwe La Famille, e pa la m ye avè w. M di w dèfwa w konn fin jwe. Ah, e sa m di w, m pa janm jwe de mizik sa yo. Non, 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 e pa la m ye avè w. Ban m rive, ban m rive kote m wè mwen menm maestro, m sou 18 fowòm. M trè prezan sou rezo sosyo. Wè sa m ap di w la, m poze w kesyon ke m konnen anpil fanatik Djakout plen tout kote. Jiskaprezan, gen fanatik Djakout ki poko janm renmen mizik se mwen li a live pandan se yon bèl mizik. Ou konn poukisa? Paske anpil fwa nou jwe mizik lan lè n fin kraze anndan. Avèk de twa mizik pouchon fin kraze anndan nou al jwe mizik la. Dèfwa se lè fanatik la prale oubyen l fin fatige l pa menm pran san l pou l tande l. Mwen menm, ti konsèy mwen pou nou antanke djakout, mizik.